Mwen gen yon kesyon pou ces ministres ki parafe arete sa. Mwen gen yon kesyon, donk, pou les 9 membres du CPT. Mwen gen yon kesyon pou Fanmi Lavalas, pou Pitit Desalin, pou OPL, e tout lòt moun jodi a ki gen responsabilite nan kesyon sa. Nou gen sèl CNE nan peyi a ki gen 2 sant de pwodiksyon asfalt. M ap mande yo kisa yo pral fè avèk 2 sant pwodiksyon asfalt sa yo. Sa se ma kesyon. Ou wè m pa ko vini sou kesyon. E wi, ke yo genyen, youn ki laba la, youn ki nan nò, youn ki dans le grand sud. M ap mande yo kisa yo pral fè avèk sant sa yo. E la, gen yon ti ankèt, gen yon ti ankèt, gen yon ti ankèt m ap mennen Telfort e m mande nou mennen ankèt sa tou. Paske gen de gwo potanta nan Leta a jodi a la, gen de kesyon wout ki pral fèt, gen de kesyon afè asfalt k ap poze, cette problématique pose sur les grandes tables, kote ke y ap di ke, donk, si yo bay kontra sa yo, gen de moun ki la pral gen yon konkirans pa rapò a kesyon CNE la. Wi, wi. Donk, mentnan, yo panse premye eleman pou yo fè, se elimine kesyon ki rele CNE a. E la, e la, e la, e la, men kesyon sa yo, kesyon sa se de kesyon. Se de kesyon. Wi, men se de kesyon. Suivez mon regard. Wi, men se egzakteman sa. Se egzakteman sa. E si nou gade, e se suit premye minis lan, li fin fè de reyinyon avèk de moun ki enplike nan kesyon CNE a, ki pran materyèl CNE, ki al fè pwòp konpayi pa yo au vu et au su de tout le monde. Donk jodi a, nou tounen yon repiblik de endesan. Bananiè.